Hello, bonjou tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi ankò m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a miniature la, epi tit la nou ap deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke nou antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, ou pap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, pataje. Yè jodi a nou pral pale de pye kanbwa, ok? Pye kanbwa, tout sa ke ou dwe konnen sou pye kanbwa e kijan pou kapab anpeche timoun yo grandi avè l definitivman. Pa kenbe konesans sa pou kò w, mes amours. Pataje videyo sa pou yon lòt moun kapab jwenn. Èske nou konnen kisa ki fè yon timoun ki gen pye banza oubyen pye kanbwa jan nou rele l la oubyen pye parantèz, genu varum? Kisa ki pye banza oubyen pye kanbwa? Kisa sa li menm li ye? Pye kanbwa a, ke yo rele tou genu varum, se yon koub egzajere nan jenou yo sòti dèyè pandan ke pye yo, yo menm ak cheviy yo touche a lòt. Yo komen nan ti bebe yo, ok, nou konn wè gwo granmoun ki konsa, se paske sa li menm li pa korije depi lè timoun nan li menm li fèt, epi timoun nan li ap grandi avè l jis li vin granmoun. Pafwa timoun ki pi gran genyen yo tou. Raman sa se yon kondisyon grav epi jeneralman li ale san trètman souvan nan laj 3 a 4 an. Ki siy avèk ki sentòm pye kanbwa genyen? Pye kanbwa yo, yo pa an jeneral yon pwoblèm pou timoun piti paske kondisyon sa a pa lakòz yo doulè oswa malèz. Paran yo ka konnen sa sou aparans nan janm pitit yo oswa yo ka wè yo gen yon demach etranj. Men, pye banza pa afekte kapasite yon timoun pou rale, mache oswa kouri, ok. Ke timoun nan li menm li gen pye kanbwa, sa pa ka afekte kapasite l ni pou l mache ni pou l rale. Pafwa timoun ki gen pye kanbwa ka mache ak zòtèy yo fas a anndan. Yo rele yon mach konvèjan oswa pye varus, ok. Oswa yo ka bite anpil epi parèt maladwa. Sa yo se kalite pwoblèm yo an jeneral rezoud pandan timoun nan li ap grandi. Note byen, si kondisyon sa li menm li kontinye pandan timoun nan li menm li vin pi gran, li ka lakoz malèz nan je pye, jenou oswa ranch yo. Kisa ki lakoz janm banza oubyen kanbwa? Kisa ki lakoz sa? E lè yon ti bebe li menm li fèt ak janm kanbwa, li se paske kèk nan zo li literalman vire, ok. Lè li te ap grandi andedan matris la pou li te ka okipe espas ki yon ti jan piti, yo rele sa pye varum fizyolojik. Li konsidere kòm yon pati nòmal nan pwosesis kwasans ak devlòpman yon timoun. Lè timoun nan li menm li kòmanse mache, ka banza a, li menm li ap ogmante yon ti kras apre kòmanse korije. Timoun ki kòmanse mache byen bonè gen janm banza ki pi vizib, ok, pase timoun ki mache pita. Nan pifò timoun yo, pye kanbwa deyò korije tèt yo lè timoun nan li menm li gen antre 3 avèk 4 an. Janm yo ka menm vin koube anndan an X jenou oswa janm sizo, jan nou rele la. Janm yo yo menm an jeneral yo konn vire dwat lè timoun nan li menm li gen antre 7 e 8 ane. Raman, pye kanbwa ka rive akoz yon kondisyon medikal ki pi grav tankou pa egzanp rakitism. Rakitism lan kisa ke li menm li ye? Rakitism nou konnen se yon pwoblèm. Rakitism se yon pwoblèm nan kwasans zo ki an jeneral ki koze pa yon mank de vitamin D oswa kalsyòm. Li pi komen nan peyi soudevlope yo, pa egzanp, kote timoun yo yo menm yo pa manje ase manje ki rich nan vitamin D, ok. Rachit ka pafwa kouri nan fanmi yo. An ka sa yo, li se akoz yon pwoblèm jenetik ki afekte kòman kò a li menm li itilize vitamin D a. Pa egzanp, tou, sa ka koz pa maladi Blount, se yon twoub kwasans ki afekte zo yo nan pye yo. Kondisyon ki ka afekte kwasans zo nan jenou an ak apati ki antoure yo, ki gen ladan l aksidan, enfeksyon oswa timè, pa egzanp, si moun nan fè sa, sa li menm li ka lakoz. Ki moun ki ka devlope janm kanbwa? Jan m sot di nou an, pifò ti bebe ak timoun piti gen omwen kèk varyòm fizyolojik nan pye yo. Pye kanbwa nan timoun ki pi gran yo souvan akoz maladi Blount oswa yon lòt kondisyon medikal. Maladi Blount lan ki komen nan timoun ki se orijinè afriken, ok. Yo twò gwo, si timoun nan li menm li twò gwo, yo te kòmanse mache byen bonè. Gen manm fanmi ki gen kondisyon sa, timoun nan li menm li ka genyen chans pou l kapab gen l osi. Kòm dyagnostik, pye varyòm oubyen pye kanbwa, kisa medsen an li menm li gen pou l fè, pwofesyonèl sante a li menm, kisa l ap fè, li ap egzamine timoun nan epi mande enfòmasyon sou istwa medikal li. Gen plis chans yo pa pral fè okenn tès si timoun nan li menm li poko genyen 2 zan. Si timoun nan li menm li byen, li pa gen okenn malèz ak tou de pye kanbwa yo, apeprè menm limit lan, sèl sa yo pral fè se obsève timoun nan, asire yo ke ak la nan janm li amelyore pandan ke li ap grandi. Gen kèk timoun tou ke nou konn wè ki ka bezwen wè yon chirijyen òtopedik, ok, yon doktè ki espesyalize nan zo. Si, pa egzanp, si janm yo yo menm yo kapab redrese pou kont yo, ak yo asimetri, chak janm kanbwa yo yo menm yo yon degre diferan, gen moun tankou ki gen pye kanbwa, nou wè yonn pi wo ke lòt, ok. Epi tou, si nou wè timoun nan li menm li gen sentom tankou doulè, li ap rete, li gen feblès oswa pwoblèm pou timoun nan li menm li kouri. Si pitit ou an li menm li ka bezwen yon radyografi pou kapab tcheke maladi Blount lan oswa rachitism, si yo sispèk rachitism li posib, tès san ka ede yo fè dyagnostik la pou yo konnen èske se vre se sa ke li menm li fè. Nan ka sa a, kòman ke yo ap trete maladi sa a, kòman yo ap trete janm banza oubyen janm kanbra, jan nou ke yo rele l la, pye varyòm fizyolojik li pa mande pou nenpòt ki kalite trètman. An jeneral, yo korije tèt yo pandan timoun yo yo menm yo ap grandi. Yon timoun ki gen maladi Blount, li ka mande pou yon korektè òtopedik oswa yon operasyon. Ok, jan m sot di nou an, yo konn arive menm fè operasyon. Rakitism an jeneral li trete lè yo ajoute vitamin D avèk kalsyòm nan rejim alimantè a. Rakitism akoz kondisyon jenetik ka mande pou plis trètman espesyalize pa yon andokrinològ. Andokrinològ se yon doktè, ok, ki trete maladi nan sistèm andokrin nan. Ki lòt bagay ankò nou ta dwe konnen? Timoun ki gen pye banza fizyolojik pa bezwen limite aktivite yo. Yo ka mache, yo ka kouri e yo aktif tankou lòt timoun ki gen laj yo. Epi gen sa tou, anpil fwa nou konn wè tankou pou pye a li menm li ka korije. Anpil fwa timoun nan li menm li tou piti, yo konn fè timoun nan li menm li mete bòt, ok? Yo konn ba li yon sèten de bòt pou pye a li menm li ka korije. M panse se tout sa ke m te pote pou nou, se tout ti enfòmasyon sa ke m te pote pou nou. Pa bliye pataje videyo a mes amours pou plis moun kapab jwenn li, pou plis moun kapab gen konesans sou sa ki se pye kanbwa a. Pa bliye like videyo a, pataje, epi ankò nou ap wè nan lòt videyo. Bye!